Yon gwo bonswa ansanm avèk tout moun. Tou dènyèman nou sonje m te pale nou de yon pastè li menm ki marye ansanm avèk 3 fanm. Jodi a mwen vini sou yon lòt videyo ankò, sa pi mal toujou. Konprann? Sa pi mal toujou. Sa m pral di nou la se bagay k ap pase nan tout chèn televizyon isit. E depi yon moun nan Brezil ou konn renmen gad televizyon, ou kapab wè l. Men di nou, isit lan la, yon pastè, yon pastè anndan legliz, misye, yon patnè li menm ki gen madanm li, epi li mennen manzè legliz la. Lè l mennen manzè nan legliz pastè a, kounye a madanm ni genlè te E misye te gen yon pwoblèm. Men misye, pastè a li menm li di konsa, pou l rezoud pwoblèm misye a, pou l priye pou benediksyon Bondye desann nan fwaye misye, li di ke gade se pou l kouche madanm misye. Ebyen, misye asepte vrèman, li mennen madanm nan bay pastè a, epi pastè a kouche madanm nan. Sa poko anyen toujou? Bon, nan Brezil lan la, gen anpil bagay ki fèt, menm lè n ap tande Brezilyen yo jalou, men gen de bagay ki toujou fèt, men se kòmsi se toujou nan legliz bagay sa yo toujou fèt. Yon pastè ki rive mouri. Yon pastè ki rive mouri. Lè misye fin mouri, se an apre ke yo pral konnen ke misye te gen 40 pitit, chak pitit sa yo ansanm avèk yon fanm. Sa poko anyen toujou? Gon yon lòt bò ankò. Anndan Brezil lan la, nèg la li menm, li gen dwa sa ki rele ti toumann nan, epi li gen madanm ni, li rele w, li ba w fòkòp madanm nan, li rele w, li ba w fòk, li kanpe, li ap gade w k ap fòkòp madanm nan, lè w fin fòkòp madanm nan, epi li menm, li pase pye l sou ou, kounye a la, li tonbe fè w rele wi hen. Konprann? Brezil lan la, mè di nou, se konsa li ye anndan Brezil lan la. Pastè yo pa respekte fidèl. Fidèl pa respekte fidèl. Depi w tande ke nèg la li gon pòs wo, l ap jere anndan legliz lan, gade, fidèl yo, tout fidèl yo, se madanm ni. Konprann? Epi fidèl la vin kote l. Fidèl la mande yon priyè, nèg la tou mete devan, gade, pou l priye pou fiyèl lan, gade, se pou l al mete l anndan kay li, pou l al fòkòp li. E de menm pou gason tou, anndan legliz, anndan Brezil, ou pa veye kò w, nèg yo ap fòkòp ou tou. Paske nèg yo masisi tou. Nèg yo masisi. Legliz anndan Brezil pi mal ke Ayiti. Ou menm ke w tande Brezilyen anvan l pale la, yo ta vle fè w kwè nou, nou menm nasyon nwa, nou kwè nan dyab, yo menm yo kwè nan Bondye. Men nan kwè nan Bondye yo a mèt di ke yo menm yo fè anpil abi, yo fè moun yo anpil, anpil, anpil abi. Paske nèg la li menm, yo pa bezwen konnen jan l vini, jan w parèt lan se konsa yo pran w. Ou parèt ou se moun ki renmen al plenyen devan pastè, ou mèt tou konnen ou se madanm pastè a. Kèlkeswa w te gason oubyen w te fanm. Kèlkeswa w te gason oubyen w te fanm. Sou kesyon patnè a li menm, ki te ale bay madanm li, bay yon lòt nèg fòkòp madanm li an li menm, misye li menm, kòman sa pral, kòman sa pral fè tonbe nan televizyon? Se an apre antre nan diskisyon antre yo, pandan gen diskisyon antre yo, e la, madanm nan menm, nou konn kòman fanm frekan, bon, eskize m medam yo, laplipa ladan yo konn kòman yo frekan. Ebyen, pandan misye nan yon ti kontak fanm nan, kounya la, fanm nan menm genlè ap pede al kouche a nèg la. Nèg li te mennen, nèg misye te mennen fanm nan bay lan pou l te fòkòp lan. Ebyen, se ke fanm nan li menm, li pa ka rete chak jou, fò l al fòkòp ansanm avèk nèg la. Kounya nèg la li menm, li tonbe ap fè jalou. Kounya lè misye tonbe ap fè jalou, pandan misye ap fè jalou, e la ke fi an li menm li rete nan figi misye, li di misye konsa, gade, lòt nèg lan pi bon pase w sou kabann. Lè w sou kabann nan, ou pa bay anyen, men misye li menm, lè m sou kabann nan ansanm avèk misye, misye fè travay lan ke ou. Nou tande mesye? Mesye kenbe sa pou leson. Kenbe sa pou leson. E pa paske afè al fè echanj ansanm avèk, m tande gon seri nèg k ap fè, al fè echanj madanm yo ansanm avèk yon lòt seri, lòt nèg, bay lòt nèg fòkòp madanm nan. Mesye, pa fè sa mesye. Pa fè l. N ap fè fi an pa respekte nou. N ap fè moun nan genyen nou mank de respè. Moun nan p ap respekte w. L ap di w sa l vle. Fò n konn sa n ap fè mesye. Se nou menm ki pou fè medam yo respekte nou. E medam yo tou, se nou menm ki pou fè mari nou respekte nou. Lè nou gen nèg lan, fòk nou konnen se nèg la nou gen kòm mari nou. Ou menm mesye, nou menm mesye yo, lè nou gen fi an, fòk nou konnen se fi an nou gen kòm madanm nou, fò nou pa pede soti al nan chen nan chat. Ou konprann? Lè ke ou se fi, yon fi pa nan sipoze, kèlkeswa l te pastè, l te predikatè, zanmi gason l pa sipoze pou ou. Depi w se yon madan marye, ou gen reskonsab, menm ke w pa yon madan marye, depi w reskonsab nan kay, zanmi gason pa sipoze pou ou. Ou menm gason an tou, depi ke ou reskonsab yon fi nan kay, zanmi fanm nan pa sipoze pou ou, paske ou gon madanm pou jere. Mèsi ansanm avè w ki t ap swiv videyo sa. Mèsi avè w ki swiv nou jiska final. N ap mande w abòne ansanm avèk chanèl lan pou kapab ankouraje nou.